I Clean Haiti se yon gwo mouvman konbit pou n ranmase fatra tout kote nan peyi Dayiti. Vin met men avè nou, paske nou pral pwòpte Ayiti. Nou pral pwòpte Ayiti. Nou. Bonjou mesye. Bonjou, bonjou. Antanke sitwayen k ap viv nan kominote a la, mwen remake mwen gen yon latri de fatra, yon pil fatra nan lari a. Men se prèske nan menm zòn bò lakay ou a la. Kòman w santi w? Kisa fatra fè w egzakteman? Dans tout peyi du monde, fatra se yon richès. Men an Ayiti, fatra pa bon pou peyi sa. Fatra se detwi l ap detwi sante nou. Fatra pa bon ditou, ditou, ditou. E se sa k fè, nou menm antanke jèn, si toutfwa nou te nan lòt peyi, kote ke y ap eksplwate fatra sa pou pwodui dè gaz, pou yo pwodui dè papye, bagay sa, jèn nan t ap jwenn yon kote pou yo kapab retire tèt yo, met tèt yo deyò pou te kapab fè yon travay kanmenm. Ou ta renmen gen yon òganizasyon ki ta rantre nan peyi a pou ki te ka vin trete fatra pou nou? Bon, se t ap yon pi gwo benediksyon Bondye te kapab voye pou nou, si toutfwa nou jwenn yon òganizasyon ki vin trete kesyon fatra sa pou nou. Kote ke anpil jèn ta pral jwenn djòb, anpil, ta pral gen yon ouvèti nan peyi a sitou. Mwen remake mwen gen anpil moun k ap pase bò fatra, mwen gen moun ki chita nan fatra, mwen menm timoun lekòl ap pase, bon, kòman. Pou w imajine w, w ap wè timoun k ap sot lekòl ap pase nan fatra sa e y ap respire l. Gen moun ki chita sou menm fatra sa ankò, ladann yo manje, mouch, matyè fekal, wow! Dlo sal ankò, sitou si lapli vin tonbe ankò, bagay sa se yon kalamite. E sitou si toutfwa nou ta jwenn yon òganizasyon sa vrèman ki vini ede nou nan, vin ede nou jere kesyon sa, li t ap bon pou nou anpil.